Ou pa yon moun kòmsi m ta di w la ki ap nan benyen kache lonbrik, tankou moun yo konn di, kòmsi di moso se ki te rès lan. Ou pale. Sètadi ke si w gon bagay, ou pa nan lang de bwa. Èske se vre ke anpil palmantè se yo k ap dirije ansanm avèk prezidan an? Wi, se vre. E mesye yo dakò sa tou, se sa l ye. E se de bagay ke w konfime? Men se nan Sena m ye. Mwen nan Sena. Kisa w jwenn ou menm? Monchè, m gon pòs m te mande tou. Men se te direksyon, alò m te mande TPTC. Men se pou m fè wout, ou konn se bagay mwen renmen fè. Pou m te wè wout nan seksyon wout toupatou, malerezman, yo pa t ban mwen li. Ann nou pi klè pou oditè. M pa genyen. Ok, tann mwen la. Ann nou pi klè pou oditè e telespektatè yo. Lè w di w te mande a, sa pa vle di ke se ou menm ki pral dirije. Mwen k t ap bay moun nan. Se ou ki t ap bay moun nan. Paske te gen yon konpwomi ki te fèt. E TPTC nan men prezidan an, pa gen pwoblèm pou sa. E paske se pa pwoblèm pa m nan sa. Mwen menm, piske te gen yon separasyon alepòk, chak nèg pou vote Guy Lafontant, fò yo ba yo pòs, se konsa yo te fè l. Epi kounye a finalman chak nèg gen pòs yo. Gen de nèg pòs yo toujou nan men yo jiskaprezan. E sou gouvènman Privè a te konsa l te ye tou. Men sosyete a pa t konnen pwoblèm yo konsa. Kòmsi yo leve mete yon dife dèyè do Jovenel pou l ale. E menm moun ki gen pòs yo, se yo menm ki ap limen dife a. Men sosyete a pa t konprann. Si jodi, ou pa wè yo konprann jodi a yo ret nan wòl yo? Sosyete a konprann pwoblèm nan jodi a, yo kanpe kounye a la a. Y ap gade nèg yo, paske tout nèg yo gen afè yo nan men yo, e sa k nan men yo a se pa o pwofi sosyete a l ye. Yo pa itilize l o pwofi sosyete a, se afè pa yo regle avè l. Donk la, si m ta byen konprann, se ke palman an pa an odè de sentete, li pa gen kapasite pou l kontwole gouvènman an. Men l otomatik. Si se yo menm ki depoze moun. Enben, se sa k fè pwoblèm nan. Lè y ap mande, tankou gen de nòt w ap wè, gen diferant nòt, kote gen de nèg ki ekri ki di ke yo mande pou prezidan demisyone. Tankou le ka de gon gwoup ki mande prezidan pou l tire lareverans. Men otomatikman ou mande pou l tire lareverans, se ke ou di l demisyone. Gen lòt gwoup ki di ouvètman ankò demisyone. Men ann al gade. Eskize m wi senatè Senatus. Men senatè Senatus siyen nan yon lèt li mande prezidan demisyone. Men minis spò a, se Senatus ki mete l. Sa vle di si minis ou an pòs, ou pa kab mande prezidan rache manyòk. Sa vle di fòk ou premyeman fè minis ou an demisyone, epi desolidarize w avèk pouvwa piblikman, epi lè sa w ka mande depa. Se kòmsi w te chita sou yon pye mango, epi ou di yon nèg koupe l anba mwen. Sa di se pa konsa bagay la fèt. Fò w di sosyete a laverite. Men nèg ki pran lari k ap frape yo, men nèg yo chaje pòs nan men yo. Paske repatisyon an te fèt konsa. Tèl senatè gen tèl direksyon jeneral, tèl depite gen tèl ministè. Se konsa l fèt. Se sa k fè sou Privè, Aviol Fleurant e te depite yo te mete l. Jiskaske li te rete sou Jovenel, li te toujou afè depite. Kidonk, si ministè planifikasyon se nan men depite, sa w ap di la, sa w ap kontwole la? Se fè yo ba w lajan. E ou wè tout diskisyon ki te genyen lè pou yo te chanje Aviol, ou wè tout lese frape ki te genyen pou te chanje Aviol, te gen gwo enterè. Jodi a gen de nèg toujou ki toujou gen atache, yo toujou gen direksyon jeneral yo nan men yo. Pandansetan lari a prèt eklate, epi popilasyon pa konnen. Si yo te konnen, yo pa t ap mache dèyè nèg sa yo. Paske depi 2 zan Preval la, e Jovenel la, bagay la nan men nèg yo. E jiska prezan li nan men yo. Non men, la w ap pale m, se yon bagay ki prèske jeneral wi, jan w di la. Se prèske nan tout administrasyon onèt? Ann gade ansanm, pòs ki genyen yo. E se vre nèg yo, gen nèg ki pa alèz avè m, yo fache avè m pou sa, men m pa gen pwoblèm a sa. M di laverite, nasyon an pran nòt. Dayè pa gen senatè ki te ede m vin isi. Se mwen ki vin isi, avè moun Plato Santral. E sèl Plato Santral ki ka pase m lòd isi. Wi, men se yo ki voye m la. Nèg yo ka pa nonmen w ankò wi, pa eli w kòm manm biwo wi. Manm biwo a pa anyen. Se yon pòs, se nou ladan l, se yon, bon, se yon pòs, se yon pòs sa pa anyen itil tou. Ou pa gen pwoblèm. E kidonk, wi, alò, mwen di nèg yo laverite. Ou bay laverite. Sosyete a tande sa k genyen kòm verite. Wi. Chak nèg yo gen pòs yo. E petèt, si w envite yo la, ou di yo, y ap di w laverite, y ap di w wi, yo gen pòs yo. Kèlkonk. Mwen menm, si m te gen pòs pa m, m t ap di w m genyen l. Men, m pa kwè m te ka gen pòs la epi pou m ap konbat, pran lajan sa, fè lajan sa sèvi kont gouvèneman ankò. M pa t ap fè sa. Paske lajan k gen yo se pou bay peyi a sèvis. M pa kwè w te ka se nan fè boule ponp gaz moun, nan boule magazen moun, nan asasinen moun, se pa sa l ye. La ou vle di m ke gen de palmantè ki enplike nan bagay sa a? Men tande, men ou te wè yo nan manifestasyon an, ou wè yo te devan bann, tout nèg ap, ou tande diskou, ou tande pawòl nèg yo. Sa vle di jodi a la, mwen menm mwen di ke fòk prezidan an, jan nèg yo di pou l dire la revérans lan, se pa nan depa a non. M ta renmen prezidan an gade kounye a otou de li. Gade kilès ki vrè alye l. Gade ak kilès li ka mache. Gade kilès pou l ekate. Paske se konsa l ye. Se yon opòtinite an nò yo ofri prezidan la pou ke l aranje l. Paske si tout moun ki nan sen w se enmi w, enben fò w fè yon lavaj. De tout fason, an tout nivo, fò w fè lavaj lan. Si pòs yo, moun ki nan pòs yo, y ap finanse mouvman kont ou, fò w ekate yo. Se yon prensip. Ou konnen nan epòk Duvalier sa ki t ap rive yo. Nan epòk kèk lòt nèg, m pa byen nonmen non yo ki tou pre m, sa ki t ap rive yo. Pa gen bagay nèg pa t ap tolere isi. Kidonk ou sou do bèf la, w ap pale l mal. Kidonk m ap di sosyete a, se pa an favè l nèg ap travay. Moun k ap travay an favè a, yo rele Jovenel Moïse. Moun ki vle travay pou yo a, yo rele Jovenel Moïse. E m pran angajman m pou m di laverite. Mwen p ap dakò avè w menm. Mizè k genyen an, se pa Jovenel ki mete l. Yo pa fè manje nan lakou Palè Nasyonal. M pa wè jaden pitimi la, m pa wè diri la, m pa wè jaden bannann la. Se tout moun ki responsab pwoblèm peyi a. Se pèsonn ki pa vle travay ankò. Si donk, si se konsa l ye, fò tout nèg aprann, fò tout nèg admèt ke nou tout koupab. Nou tout gen pa de responsablite pa nou. Alò, ou konn ki dezakò ke m gen avèk ou maten an? Se senatè Jeanette yo sèlman ou site. Non, non, m ba w egzanp. Paske, ok, men non, site, ou konnen yo piblik. Ou konnen tout nèg ki gen tout pòs yo, dayè. E nou konnen Kedler Augustin, se li ki gen ministè edikasyon nasyonal. Nou konnen ke Kedler pa mande pou premye prezidan ale. Wi, men nou tou, moun yo pataj, pataj yo fèt. Sa vle di, lè pèp la ap joure nan lari a, fò yo joure tout moun, fò yo pase pran tout moun. E si Jovenel prale demen maten la, m pa kwè Sena a oubyen palman oblije ale aprè demen non. Sa vle di fò tout nèg yo la fè sak yo ansanm. E pou tout nèg moute bato oubyen avyon ansanm. Paske se nou ansanm k ap dirije. Se nou ansanm ki pataje pouvwa yo. Sa vle di enterè yo se nou tout k ap, si nou dirije yo mal, ebyen nou tout mèt ale. Sa vle di si palman estime ke egzekitif lan ap mal fonksyone, enben, ou konn bagay pou fè. Retire moun yo k ap dirije egzekitif lan. Men si moun yo toujou la, epi tou fò n al gade, fò gen odit ki fèt tou pou al gade èske pandan nou t ap dirije pandan 2 zan, èske se pa nou menm ki mete, ki fè koz Leta an fayit? Fò n al gade l. E se senp wi. Kidonk, tout nèg gen pòs. Nèg yo gen anpil. Wanick Pierre, se li menm ki genyen Sonapi. Hervé Fourcand, se li menm ki genyen APN, se frè l ki ladan li. E ou konn Youri Latortue avèk Cholzer, se yo menm ki gen ona. E Cholzer li menm, se li ki gen fè, Fon Antretyen Woutye, depi sou Privè nan men l jiskaprezan. Bon, se Cavalier Paul ka prezidan tou. Ou genyen BMPAD, se Gary Bodeau, Rony Celestin yo ki kontwole sa. Ou gen kontra mazout lan ki nan men Rony Celestin, lòt nèg yo toujou. E answit, ou genyen FAES, ki se Ronan Dieu Louis avèk prezidan Cantave ki genyen an. Ou gen Kès Asistans Sosyal, CAS, se nan men Gracia Delva li ye. Answit, yo anpil wi. M pa fin gen tout nan tèt mwen. Donk tout moun jwenn. Sa vle di tout nèg gen pòs yo. Sa vle di konsa l fèt. Kidonk, sosyete a li menm pa gen anyen nan men l. E ke lè nèg ap mande fò l ale, fò l ale, fò sosyete a poze kesyon. Pou di n ap mande fò l ale a, ki kote n pozisyone n? Pòs sa yo nan men nou, nou pa fè anyen pou nou avè l. An nou pran egzanp ona. Men se yon enstitisyon. Nèg yo te ka itilize l a d'autres fins. Yo pa t bezwen fè l, al fè l finanse mouvman, kraze fè manifestasyon, peye soulèvman nan depatman. Yo pa t bezwen fè sa. Yo te gen dwa di ona, bon, n ap ba yon lòt misyon. Lajan ona genyen ki prete yon seri de moun nan sektè prive a, tankou pa egzanp, gen de nèg ona prete 1 milya de goud. Gen nèg ki prete 900 milyon. Men, ona te ka prete polisye yo lajan, wi. Lè sa, madanm polisye yo t ap fè komès, pitit yo pa t ap tounen yo pou kòb lekòl. Tout moun t ap ka bouje, yo te ka fè sa, paske kòb la garanti. Ona te ka prete pwofesè yo lajan. Tout moun ki chwazi ansèyman ann Ayiti, yo chwazi mizerab. Se pa posib. Paske moun k ap fòme moun ki pou vin tout bagay nan sosyete a, epi yo mizerab. Ou wè, ou t ap twouve sa dwòl. Pitit pwofesè lekòl, y ap tounen yo pou kòb lekòl. Men se pa posib. Men ona te ka prete anseyan yo lajan. Dayè, pwofesè lekòl, se pa kot moun yo revoke fasil pou ta di gen kòb k ap pèdi. Oke? Yo te gen dwa fè sa. Kidonk, olye y ap prete yon sèl vakabon 1 milya, yo te ka prete 1 milya, sa w wè konbyen moun, konbyen pwofesè lekòl yo t ap prete lajan. Lè sa w t ap ede richès kreye nan peyi a. Paske si madanm pwofesè ap fè lekòl, yo anpil, Hein? Sa vle di timoun yo ap manje, plizoumwen, y ap ka fè on ti kay, y ap ka òganize yo. Ebyen, ou wè, se yon sèl moun yo prete l. Se konsa yo fè l. Kòmsi se yon peyi ki manke 12 pou n fè douzèn nan.